Salut, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Jodi a mwen tounen avèk yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, kòm nou kapab wè tit la, kijan pou fè konsepsyon pou kepi. So nou pral kòmanse la, nou pral travay sa ansanm. Ok. Premye bagay n ap fè, n ap ouvè entèfas Corel la. So nou tout konnen, si toutfwa nou ta bezwen Corel la, tcheke m ap fè nou jwenn li, paske se yon lojisyèl peyan ke li ye. So yo pral mande nou 2 dola pou nou achte li. So mwen gen leson Corel la. Si toutfwa nou ta bezwen sa yo, m ap fè nou jwenn yo. Se pa anpil kòb. N ap sèlman bezwen 300 dola, m ap fè nou jwenn ni leson yo an kreyòl, epi n ap gen chans genyen tout. E n ap gen chans genyen lojisyèl la tou. Ok, bon, nou pral travay pou yon kepi la. Kòm nou kapab remake, nou konnen yon kepi se pa yon bagay ki twò gwo, paske size kepi yo tout jan. E ou menm ki poko gade videyo ke mwen te fè sou mezi tab kepi a, m espere ke w al gade li, e pou kapab konprann videyo sa. Ok, kisa ke mwen pral fè? E mwen pral travay yon tèks pou mwen kapab fè kepi mwen an. Byento nou pral fè enpresyon kepi a. Kounye la, kòman ke nou pral tape tèks nou an? N ap pran outi sa la. Nou gentan konnen lè ke n ap fè yon kepi, se pa yon bagay ki sipoze twò gwo. Sa se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Nou konnen yon kepi pa sipoze twò gwo. So, nou pral pati. La, nou pran outi tèks nou an, nou klike, nou pral tape. Ok, m ap mete yo tout an majiskil. M ap tape Ti Guy and Gaspito. La. Ok, pou lòt leson yo, mezanmi, nou pa bezwen enkyete nou. Poze nou. E nou mèt poze nou, lòt leson yo, tout ap vini. Y ap vini. Poze nou. Pa bezwen enkyete nou, anpil lòt leson. Menm si nou wè m poko fè yo, men m ap fè yo kanmenm. E m ap travay sou sa yo pou nou. Kisa ke nou ap fè? Nou ap desann. Si w poko abòne ansanm avèk chanèl la, m mande w abòne. E ou menm tou, si se premye fwa w tonbe sou chanèl sa, sou chanèl sa nou moutre moun enprime mayo, anpil lòt bagay ankò nou moutre moun fè sou kesyon enpresyon mayo. Ok, la. Pa bliye seminè m nan 19, 20 desanm 2020 an. E se dènye seminè m ap fè pou ane a. Apre sa, nou p ap wè afich mwen ankò pou ane a. Nou p ap wè afich Ti Guy pou seminè ankò. Se sèlman e kouri enskri bonè, byen ke m wè gen anpil moun ki kòmanse enskri, se a felisite. Ou menm ki poko enskri, mwen espere ke ou enskri, paske pral gen bagay, m p ap ba w manti. E kounye la, kisa n ap fè? N ap fè yon ti grandi tèks nou an la, n ap peze shift, epi tou n ap fè yon ti ouvè tèks la konsa. Non, nou p ap ouvè l non. N ap kite tèks la konsa, nou pral fè yon lòt bagay a tèks la. Ti Guy and Gaspito. M ap chanje font lan, m pito mete l Arial Black oubyen ban m gade mwen ki font ki pi bèl la m ta met nan kepi a, paske fòk kepi a bèl, ok. Ban m pran Arial la mwen, bon, m panse sa bon, m panse sa bon, jan ke mwen pral fè l la, ok. M pral moutre nou kòman mwen pral travay sa pou kepi a, ok. E rete swiv. Kounye la, kisa ke n ap fè? Nou prale nan envelope tool, ok, la. Nou kapab wè anvlòp la parèt sou li la. Ok? La, m ap klike la konsa. Si m bezwen anvlòp la konsa, ok, m ap klike sou pwen nodo sa la, epi tou m ap fè yon ti grandi l konsa. Sa vle di si w ta vle tèks ou a konsa, ok? Sou kepi a. Sa se youn, ok, n ap retounen e moutre m ap moutre w, nou prale la ankò nan anvlòp la, sa se yon lòt, ok? Si nou ta pran nou fè l konsa, la nou kapab remake kòman Ti Guy and Gaspito m nan vin ekri. Si m ta desann sa la konsa tou, nou kapab wè kòman Ti Guy and Gaspito m nan ekri. Èske nou wè? M espere ke nou konprann. La nou kapab wè kijan ke li ye. Ok, n ap retounen. Ok, n ap retounen. N ap klike sou anvlòp la ankò. Envelope tool. N ap klike sou li, epi n ap pran sa. Ban m gade m wè. Gen plizyè fason ou kapab fè kepi w la pou li bèl, pou mete yon bèl tèks sou kepi a, pou ba l yon bèl fòm. Ok, kounye la, n ap fè yon ti grandi sa. Non, e pa sa m ap pran, m prefere sa pito. Premye a, m ap pran premye a pito. Ok, epi m ap fè yon ti moute sa la konsa. Ok, Ti Guy and Gaspito la. Ok, la. Mwen gentan genyen konsepsyon m nan la. Kounye la, sa nou bezwen konnen. Lè ke n ap fè yon kepi, e size kepi a, e si w poko gade, ok, mwen espere ke w al gade videyo ke mwen te fè a, ok. Nou gentan konnen size kepi se pa yon bagay ki twò gwo. Ok, n ap fè yon ti redwi nan sa, nan tèks sa, konsa. Ok. Epi, n ap fè yon ti agrandi l toujou. Ok. Ban m fè yon ti desann nan anvlòp la. M fè doub klik pou m ka desann nan anvlòp la. M prefere l konsa pito. Ok, tout pwen sa yo se pwen nou kapab itilize pou nou grandi tèks nou an, pou nou fè tèks nou an nan fason ke nou vle l la. Ok, tout sa yo, tout ti pwen sa yo nou kapab itilize yo la. Ok, la nou kapab wè Ti Guy and Gaspito. La, sa pa ka pa bèl nan kepi a, m p ap ba w manti. Kounye la, kisa ke mwen fè? Mwen prese Shift, mwen fè yon ti redwi li. Nou konnen kepi se pa bagay ki twò gwo. N ap pran règ nou, n ap depoze li la. Ok. N ap depoze li la. Epi n ap fè kontwòl plis. N ap mete plizyè sou paj. Ok. Nou p ap rete twòp, nou p ap rete twòp. Ok, m ap kopye de sa yo, kontwòl plis ankò. Ok. Epi m ap klike sou tout sa yo. Ok, m ap ba l bon koulè, m mete l nwa. Mete l bon nwa, epi m fè kontwòl plis. Ok, epi m avanse sa yo la. La, epi kisa m fè? M fè doub klik sou sa. M fè doub klik sou li. Epi mwen gwoupe li. Ok. Mwen gwoupe sa konsa. Kontwòl G, m gwoupe l, epi m al la nan file, epi tou m fè save for web. Epi mwen pral save imaj mwen an, apre sa pou mwen fè devlopman, pou mwen fè kepi a. Mwen espere ke nou te konprann ti videyo sa. Si w poko abòne ansanm avèk chanèl la, m ap di w abòne ansanm avèk chanèl la pou w pa manke anyen. N ap kwaze toutalè nan yon lòt videyo. Mèsi paske w deja fè sa. M ap sèlman mete kepi pou tit la, ok. Mete kepi epi mwen save imaj mwen an la. La imaj mwen an gentan ale sou ekran laptop mwen an, ok. Ok. La nou kapab remake sa se imaj mwen an ki pral parèt la. Kounye a, ou sèlman rete pou abòne ansanm avèk chanèl la epi pataje videyo a, fè yon lòt moun wè l tou. Epi sa yo, nou pral chwazi youn ladan pou nou fè kepi a. Se te Ti Ken Gaspito, n ap kwaze nan yon lòt videyo.